Ou konn yon moun ki pi bòzò pase l la? Gade l nan je nou, mwen wè. Jezi pa yon ti je konsa, èske se Gloire à Jésus. Ok. Ou mwen dwe sou mwen kounye a, Frè Valè? Mwen bon, ok. Ou mèt fin chita. Non, Frè Valè, non, kanpe. Ok. Santi ke Frè Valè, menm desizyon an, menm objektif la, li pa chanje anyen menm. Trè byen. Frè Valè, nou pral poze kèk ti kesyon, w al pran ak Mati. Wi oubyen non. Ok, bon, sa yo pa janm vin konnen, yo pa janm vin konn bagay paske yo deja trè prepare la. Jodi a bagay la ap chanje. Mesye Valner, vous voulez prendre Madame Senita pour votre épouse et vivre avec elle selon l'ordonnance de Dieu et dans le sein du mariage? Wi, pastè. Voulez-vous l'aimer, chérir, l'honorer en tout temps et en renonçant à toute autre femme? Vous voulez-vous attacher à elle seule tant que vous vivrez? Wi, pastè. Que Dieu vous entende, qu'il sanctionne et bénisse votre engagement. Mèsi, e sè Senita ka fè yon ti kanpe. Ou mèt fè yon ti kanpe, fè yon ti kanpe, frè, fè yon ti kanpe. Sè Senita, gade m nan je. Ou te di m ou t ap tann li trè lontan. Anba pye bwa. Trè byen. Avan tou, maryaj se youn nan eleman ki fè pati ansanm di sali. Bondye beni nou. Amèn. Tout moun ki nan plasaj, ki pa marye, si twonpèt la sone, ou p ap sove. Amèn. Ou pral nan lanfè tèt an. Tèt anba. Men konsa tou, pou maryaj pa dwe nan lanfè. Fè pral mòdo. Amèn. Amèn. Maryaj pa dwe pral nan syèl pou sa. E sa k fè nou di tout moun ki la, e se yon pi gwo bagay, yon pi bèl bagay, se sa n ap fè aswè a, paske li fè pati sali a depi jodi a. Amèn. Amèn. E si nou byen jere maryaj la, m konnen n ap jere yon fanm, m konnen sa w ap jere avèk fòs se Lesenyè. Si se ta, èske se menm bagay yo te di m byen lontan depi lè m ap vin la? Wi, pastè. Ok. Èske w santi se moun nan sa a malgre tout bagay? Wi, pastè. Ok. Trè byen, m santi sè Tinita deja trè bòzò la, paske li p ap tounen sou desizyon. Trè byen, nou pral poze kèk ti kesyon. E sè Tinita Domezil, vous voulez prendre Monsieur Valner pour votre époux et vivre avec lui selon l'ordonnance de Dieu dans les cinq états du mariage? Wi, pastè. Vous voulez-vous l'obéir et servir, l'aimer et l'honorer en tout temps et en renonçant à tout autre homme, vous voulez-vous attacher à lui seul tant que vous vivrez? Wi, pastè. Que Dieu vous entende et qu'il sanctionne et bénisse votre engagement. Gloire à Jésus. Aplodi Bondye nan lavi yo, pandan y ap chita.